Sof ke m pa t tèlman renmen enèji k te degaje nan antèman an. On antèman se on antèman. Dayè se Etazini w ap viv. Ou pa viv Ayiti. Of course, jan bagay la ye la, anpil moun ap di poukisa yo pa t al fè antèman Sè Rose Ayiti. Are you crazy? Kòman Pastè Jòj ta pral fè fè antèman Sè Rose Ayiti? Kòman timoun yo t ap fè al Ayiti? On ekip moun di se li k tiye l, on ekip moun ap pale mal, menm mwen menm tou m t ap pale mal. Tankou m ap pale nou nan bon langaj, ok? Kòman l ta pral fè fè antèman Ayiti? Ayiti on peyi ki pa sivilize, on peyi ki pa gen sekirite, li te ka pran lanmò pa l tou. Menm ke w tiye on moun, ou p ap asepte pou w mouri tou. Ou konprann? Paske lè w tiye on moun, sa se ou menm a moun nan k konn pou ki konsepsyon k fè w tiye moun nan, ok? But Etazini pa gen pil lòbèy sa yo. Etazini, moun pa t ka vin tiye pastè a nan antèman an paske se on peyi kote ke ki gen lalwa. Ok? Pit, si w eseye tiye moun nan kachèt, ou ba l on ti pwazon nan on manje, ok, of course, it's fine. But nan piblikman pou ta tiye moun nan, moun sa pral met tèt li nan pwoblèm, li pral nan prizon. E pas, kòm nou di, mwen menm tou, paske jan bagay la fèt la, tout moun di se pastè Jòj ki tiye Sè Rosie, tiye l on jan ki entèlijan kote ke leta pa bezwen met bouch nan bagay la pou yo find out kòman sè a te fè mouri, dayè sè a te malad. Ok, menm ke l ba l pwazon, menm ke l al vann li, sa se bagay ke gade l. But li pa rale on kouto tiye l, li pa fè de zak kote ke ki pou ta rann li pran prizon. So, sa vle di w nan yon peyi sivilize, ou nan yon peyi ki gen lwa, ou nan yon peyi ki gen lòd, m pa wè poukisa pil sekirite sa yo. Ok? M pa wè poukisa pil sekirite sa yo ap fè kaka, se pa pwogram ki te genyen, yon ekip levanjil nou ye, m tande yon ekip lòt sè levanjil vin nan antèman a tèt yo mare, gran chapo ap fè kaka, y ap pale kaka nan antèman an. Pitit sè Rosa pa t gen nil dwa pou l te kanpe pou l t ap di tout bagay sa yo, ok? So ou gentan konnen se ayisyèn, se Ayiti e nan kominote ayisyen w ye, so moun ap toujou pale kaka, ou pa t bezwen vin fè konnen ke, oh, si nou renmen manman m, nou pa bezwen vin antre nan inbox mwen. Of course, y ap antre nan inbox ou, sweetheart. So what you have to do, change your number. That's it. Change that number. Ou pa pral enpeche m antre nan inbox ou di w de pli kaka. Ou pa ka enpeche yon lòt moun antre nan inbox ou di de pli kaka. Ou konprann? Ou pa ka enpeche moun di de pli kaka. Moun nan di kaka l, li di kaka l. Ou pa ka enpeche moun di kaka. Dayè se sa k moutre sa k ap fèt la se li moun wè epi tou moun aji selon emosyon yo. So, chak moun aji diferan. Ok? So, antèman an se te yon bèl antèman. Anpil levanjil ki t al nan antèman an, pandan m ap fè yon ti klarifikasyon, anpil levanjil ki t al nan antèman an se tripotay yo t al fè. Yo pa t al nan antèman an vrèman vre. Yo pa t al wè Sè Woz yon dènye fwa. Yo t al fè tripotay. E sa k fè antèman Sè Woz an, mwen menm, pèsonèlman, si m te pitit Sè Woz, m p ap pale de Jòj, m t ap fè yon antèman prive pou manman m. M pa t ap fè antèman piblik, m t ap fè yon antèman prive, moun pa t ap konnen, sof ke m te ka pran yon kameramann pou filme antèman oubyen m fè yon antèman a zanmi, fanmi, m filme l e videyo antèman an, mwen mete nan lari, se sa m t ap fè. Mwen live, m ap rele w aprè 2 zè de tan. Se yon, e sa m t ap fè mwen menm, si m te nan plas timoun yo. Kòm timoun yo yon ti jan jèn, kòm m tande tou sa k pi gran an renmen a papa a, sa vle di se madan papa a l ye, sa vle di se zen matlòt ki t ap jere nan kay lan, sa vle di bagay yo anpil, bagay yo melanje, you know. So, bagay yo melanje paske levanjil la se sa l ye, se sa l ye paske n ap viv pou moun, n ap fè m konprann ke Jezi ap vini pandansetan n ap fè madivinèz, n ap konyen a papa nou, n ap konyen a mari zanmi nou, n ap konyen a madanm pastè a, n ap bay fidèl yo dwèt pou nou mete yo nan koral, pandansetan w tande Jezi ap vini. N ap vin preche m pou masisi. E pa vre, n ap vin preche m pou masisi. Pandansetan, lè m al legliz lan, lè m ap priye, m fèmen je m, m santi yon dwèt foure nan bouda m, se yon pastè k ap foure dwèt li nan bouda m. Ou konprann? Pandansetan, Jezi ap vini, n ap anmède tou langyèt mwen lè nou wè m nan lari a, m met ti fo cheve m, lè m ap fè live, nou antre anba live mwen, vin joure m, fò ta di nou wè lè m nan bon vi m, nou wè m gen cheve. M pa janm gen cheve nan bon vi m. Se lè m ap moute ti live mwen, m ap vin fè kaka, m ap vin fè nou ri, paske se sa k pou fè nou ri. M mete ti cheve m, mwen met ti glòs mwen nan bouch mwen. Lè m nan lari, se blòdè resan. Kounye a nan antre anba live mwen, Jezi ap vini. Ou konprann? Nou antre anba live mwen, Jezi ap vini. Pandansetan nou nan legliz n ap fè kaka. Gade sa k pase nan levanjil la la. On antèman, e pa de betiz ki pa gen nan antèman, e pa rele chalbare, se yon bagay k ap fèt sou presyon, se zen atis. Mwen menm sa m ap di, apre tout sa k fin fèt la, paske mwen m ap mande èske pastè sa te gen legliz, sa se 1. Èske si l gen legliz, Ayisyen tèt pete ap toujou mache nan legliz sa? Mwen se sa m ap mande. Oubyen si l pa gen legliz, li gen yon legliz li mache, li gen yon legliz ke l pastè ladan l, èske pèp ayisyen ap chita. tande prèch de pastè sa? Mwen e sa m ta bezwen konnen mwen menm. Paske reyaksyon pastè a moutre anpil bagay. Ok, of course yo di se ou menm ki tiye madanm ou, anpil voice note pran lari, kote ke madanm ou an tò tou nan sa k pase a, paske gen de seri de bagay k ap pase familyal, antre nou, li pa t sipoze tankou, moun deyò pa t sipoze bezwen konnen ni. So, kòman fè moun deyò konnen l? Kisa ki rann ke madanm ou t ap pale a lòt moun sa, pou ki fè moun deyò a vin konnen l? So it's a lot going on. So lè w wè bagay la pase yo toujou di w depi w mouri on tò, sa vle di se sè Rose ki pou ta bay vèsyon pa l la but li pa la, li mouri. Timoun yo moutre w ke yo pa sousye de manman yo. Ok, yo plis sousye de papa yo. So m pa di timoun yo pa renmen papa yo, papa w se papa w, but gon lanmou, gon akèy ki te sipoze genyen ant nou menm avèk manman nou. So anyway, sa k pi enpòtan, sè Rose mouri l ale. Sè Rose mouri l ale, l al repoze l. Se sèl sè Rose k ap mouri. Timoun yo p ap janm mouri nan lavi yo. Mari a p ap janm mouri nan lavi yo. Moun ki tiye sè Rose la p ap janm mouri nan lavi l. Moun ki rann li mouri an p ap janm tiye nan lavi l paske se yonn nan timoun yo ki koz sè Rose fè stroke paske l vin bare papa a sou vant ti pitit li an k ap konyen ti pitit lan. Se sa ki fè sè Rose fè yon stroke, sè Rose tou vin pèdi pati w l te pèdi nan kò li an. Paske pandan l sot travay, li sot nan misyon, epi tou pandan l antre nan kay la, kiyès li wè k ap konyen pitit li an ki rele Stecy, se papa a. Ou konprann? Sa vle di, ou wè bagay yo se kaka k ap fèt nan levanjil la. Ou wè se yon polemik ki gen nan levanjil la. Ou konprann? So, fò bagay sa te fèt pou zye de twa moun ouvri, oubyen pou moun k ap bay fo levanjil yo, pou yo di, you know what? Zen an kòmanse pran lari, ban m bay bon levanjil pito, petèt m a sove Tati Mendel. Paske mwen, si m wè n ap bay bon levanjil, tonnè kraze m pral konvèti. Depi n ap bay bon levanjil, m pral konvèti. Paske mwen menm, depi n ap bay bon levanjil, m ap oblije al konvèti pou m ka al pran bon levanjil. Se sa k fè w wè mwen menm, lè yon pastè ap preche m levanjil, preche m li byen. Paske pa vin di m retire ti pay sa k nan zye w la, paske ti pay sa ka fè w avèg, pandansetan w gen yon gwo bout bwa nan je w. The fuck is wrong with you? Ou konprann? So, se yon moman tristès li ye. Sa k fè mwen menm m p ap twò, twò, twò antre pwofon, se paske Sè Rose gen fanmi. Ok? Ti pitit yo, bon, m pa byen di timoun yo se fanmi Sè Rose, but Sè Rose gen manman l, li gen sè l. Aprè lanmò Sè Rose la, la ka gen yon lòt lanmò kote ke manman l mouri. Tout se yon chèn alimantè. Se yon sèl moun k ap koz tout bagay sa yo. Moun ki tiye Sè Rose la, moun ki rann Sè Rose mouri an. Se yon chèn alimantè. Mwen menm, sèl sa ki fè m mal, se paske manman Sè Rose Ayiti, manman yon moun se e li k pi chè avèk ou menm. Manman l Ayiti, sa mesye a te ka fè, antanke pastè, ki gen yon kè pur, ki konekte a Bondye, Bondye ba w yon mesaj pou vin bay pèp la, sa vle di yon pastè prèske menm jan yon doktè, se tankou yon moun k ap konseye w, epi tou yon pastè tou yon moun ki konekte, yon moun ki gen le Sentespri Bondye nan syèl la, Bondye, m ap pale de bon Bondye a. Kisa mwen menm si m te nan plas li m t ap fè? M t ap fè yon antèman isi pou zanmi avèk de twa kòkòday Sè Rose isi. Aprè sa, pandan Sè Rose nan sèkèy lan, gen, yo fè bagay sa yo. M gen kiyès a matant mwen ki te mouri, nou fè li. Yon bagay ki trè senp. A tout abiman ou wè l te ye nan sèkèy lan, ou t ap voye mò sa Ayiti. La, yo t ap mete Sè Rose, m kwè, nan yon sèkèy ki friz, nan yon sèkèy ki pou kenbe mò a fre. Ok, I don't, m pa konnen kòman yo fè bagay sa, but matant mwen te fè l. An 2000, aprè Goudou Goudou, prèske 2000, 2016 oubyen 2017, konsa. Yo t ap, ak jan w wè l abiye an, yo t ap mete l nan sèkèy, li t ap tou ret nan sèkèy lan, yo t ap voye sèkèy lan, yo t ap voye mò a kounye a Ayiti. Antanke mari, sa vle di ou konnen l te gen manman l, te gen sè l, te gen kouzin li, te gen granmatant Ayiti, ou t ap voye yon ti monnen pou yo te fè yon vèy ann Ayiti pou Sè Rose. Sa vle di antèman Nouyòk la t ap fèt jodi, vèy Sè Rose te ka fèt jou antèman Nouyòk la fèt lan, jou antèman Etazini an fèt lan. Enpi tou kounye a mò a antre Ayiti aprè antèman pa w la. Enpi tou jou mò a antre a se jou sa vèy la fèt. Sa vle di sa depan kote yo vle fè l, si e lakay yo oubyen si yon mòg yo t ap peye ki k ap resevwa mò a, mete mò a nan nan friz pou l kenbe kò l, epi tou yo t ap fè yon vèy, epi tou nan demen, yo t ap fè yon lòt antèman pou Sè Rose ann Ayiti. Paran l t ap antere l, oubyen yo t ap voye kòb, dayè gen kòb ki ranmase. Nou t ap voye kòb pou yo mete li Parc du Souvenir. E pa konsa bagay sa rele? M pa konnen. Parc du Souvenir, yeah, Parc du Souvenir. Yo t ap mete mò a. Oubyen si paran l vle mete l nan simityè, bitasyon yo. Paske tout levanjil gen bitasyon, cheri. Chita la fè kaka. Yo t ap mete l nan bitasyon oubyen yo lwe yon simityè, yo mete mò a. At least manman an t ap wè pitit li yon dènye fwa, sè yo t ap wè l, fanmi t ap wè l, epi tou la ou t ap evite de seri de pawòl anpil de moun k ap pale kaka yo. Ok, se konsa m panse l. Se konsa mwen menm si m te nan plas li m t ap fè l. Ou konprann? Paske bagay yo pa gen anyen k serye nan yo. Ou wè si w te fè sa, ou te lave men w nan de seri de bagay. Ou te lave men w, paske menm ke w tande moun ap pale kaka, depi fanmi an kanpe ansanm avè w, tout kaka moun ap pale sa se nan djòl yo. Ok? So kounye a la w t ap voye mò a Ayiti, pou yo fè yon lòt antèman. Paske m di w yo fè l isi. Paske sa k fè yo fè l isi, se paske, dayè nou nan kowona la, m pa pral di poukisa misye pa t fè manman an jwenn yon viza, non, m pa pral di l paske bagay yo pa fasil. Ok? Bagay yo pa fasil, cheri. Lontan, petèt, yo te ka gentan fè yon demach viza pou manman an real quick pou l antre. Kounye a yo pa fasil. M pa pral bay tèt mwen manti sa, m pa pral di l. Ok? But voye mò a fasil. E lajan sèlman ki pou rete w, so, ou t ap voye mò a, yo t ap fè yon vèy, yo t ap voye kòb tou, yo fè yon vèy, epi tou yo peye yon mòg jis pou fè antèman an. Li pa t ap menm kòb avèk lè w bay fè antèman Ayiti, paske mòg la pa t gen anyen li t ap fè, se mò a li t ap kenbe pou yon nonb de è de tan nan anndan an, epi tou nan demen fè ekspozisyon, achte flè, fè sesi, fè sela. Li t ap trè bèl si w te fè l, e timoun yo tou, bon. Sa k pi gran an, si l te panse konsa, li te ka fè l. Paske pandan w ap di, "Mommy, I love you," your grandma, you should love your grandma better than your mom, because si e pa t granma ou, ou pa t ap la. Si e pa t granma ou ki te fè manman w, ou pa t ap la. Ok? Mom, I love you. Tout se tèt langyèt. Tout se tèt langyèt. Ok? So, the same way ou ka chèche de twa kreyòl pou vin di moun si yo renmen manman w, se mande w, what do you need, do you need help with shit, with this, with that? Ou te ka, menm kreyòl sa w chèche yon bon kreyòl, ou pale a granma w, ou pale a matant ou an Ayiti, ou di, ok, that's the way I'm gonna do it, n ap fè antèman isi, paske mwen menm ou konnen akoz de pawòl anpil yo, m pa pral Ayiti, m p ap aksepte papa m al Ayiti, se yon fè nòmal. M p ap aksepte papa m al Ayiti, paske ou konnen Ayiti pa gen sekirite. Epi tou, n ap voye mò a, aprè antèman New York la, n ap voye mò a Ayiti. Period. Period. Se yon bagay ki senp, wi. Nou pa chita, nou pa reflechi, nou jis wè tèt nou. Nou pran kòb pèp la ban nou. Epi tou, w ap vin, m wè w kanpe nan mikwo, w ap vin di moun pa joure w. Bon, se nou k voye kòb ba w ki fè w fè antèman manman w. W ap vin di moun pa joure w. Se nou menm pòv malerez, paske m te wè w t ap di met de twa moun deyò. Ki dwa w pou di met moun deyò? Moun ki te anndan yo, se yo ki te voye kòb ba w, ki te kontribye, ki te fè w fè antèman manman w. Salòp! Nou pa ka ba w kòb pou fè antèman manman w kounye a w ap vin pase nou lòd. Non. Nou te ba w kòb pou te fè antèman manman w, apre sa pou te voye mò a Ayiti. Se pou sa nou te ba w kòb. Pèp la ba w kòb, kounye a lè w vin kanpe, w ap vin di mete yo deyò, w ap vin di sekirite. M wè se yon pwogram ki t ap fèt. Se yon pwogram, wi, m tande sekirite, kick them out. Hello? What the fuck is going on? Se pa nenpòt antèman non, mezanmi. La de tèt langyèt. Ou konprann? Kounye a la pitit, tout pale anpil yo se nou menm ki lakoz yo paske nou pa gon kominikasyon antre nou. Nou jis wè tèt nou. Of course, Ayiti si nou t ale yo t ap tiye nou. M pa pral pale pou moun yo. M pa pral pale pou manman sè Roz a sè sè Roz san m pa pale pou nou. Si nou t al Ayiti, klèman nou pa t ap retounen. But Etazini pa gen sa. Nou t ap fè antèman sè Roz Etazini, apre sa nou t ap mete mò a nan avyon, nou voye mò a Ayiti. Ok? Nou voye mò Ayiti. Yo pran mò sot Ayiti vin Etazini, vin nan peyi blan, vin fè antèman l, yo pran mò nan peyi blan pote Ayiti. Se yon bagay ki fèt, se pa bagay ki legal, se pa bagay tou k pa fèt. Mezanmi, lè n ap fè yon bagay, panse. Pa jis renmen tèt nou. Kounye a la, pitit fi a mouri, Sè moun nan mouri, nou fè antèman l isi, yo pa ka wè l, se sou Facebook y ap gade, nou pa menm rele yo nan video call pou bagay la ta fèt, pa gen foto k fèt, pa gen video k fèt tankou ou pral voye CD Ayiti bay moun nan. Fò nou pa panse pou tèt nou sèlman. Pandansetan nou ret mase on pil lajan, kisa n ap regle isi? Kisa n ap fè isi? Se pou nou mèyè chèche al travay, nou chita la nan levanjil k ap fè kaka. Ou konprann? Mwen si yo wè m mouri la, pa gen moun ki pral fè kèt pou mwen sou Facebook pou fè antèman m non. Jamè, mwen se sèl masisi ki pa levanjil. Bon m pral pale serye ansanm avè nou, m pap di betiz. Pou nou mèyè pran vwa m, mèyè pran vwa m mete l nan mikwo pandan n ap fè, pandan n ap preche pou yon moman de silans. Mwen menm, Mendel Toulumen, ki son masisi ayisyen. M konnen sa m ap fè a pa bon, Bondye te tiye Sodòm e Gomò, l te kraze oubyen l te boule l. M pa vle pale de vègonde pou si nou vle pran l mete nan legliz la pou pèp la tande. Mwen menm Mendel Toulumen, ki son masisi, ki son omoseksyèl, Bondye te tiye Sodòm e Gomò, paske m ap bo a gason parèy mwen, m ap fè, ou konprann, m ap fè ti bagay a gason parèy mwen. M ap fè ti dezòd a gason parèy mwen. M p ap mouri pou se kèt y ap fè pou mwen nan Facebook pou antèman m fèt. Alevwa m ta yon madan pastè, paske m s on gason dijan feminin. Si m ta yon madan pastè an kachèt, paske m p ap ka madan pastè an plennè, paske pastè a gentan konnen sa l ap fè a pa bon. E sa nou di m. M pa t ap yon madan pastè pou yo ta fè kèt pou mwen. Nan. E m pa gen pwoblèm ak kèt la, paske tout moun gon pwoblèm nan lavi an. Men se pa konsa pou nou te resevwa kèt sa nou fè a, nou mal fè l. Pito Facebook la, yo te fè yon kèt, yo te voye bay manman Sè Rose avèk sè Sè Rose la Ayiti pou yo te fè yon vye vèy. Moun yo menm yon vèy yo pa fè Ayiti. Menm yon mès yo pa chante paske y ap rele nou, nou pa pikòp telefòn nou. Y ap rele premye pitit lan, yo pa janm pikòp telefòn li, y ap rele nèg la, yo pa janm pikòp telefòn li, paran, moun Ayiti pa konn anyen k ap pase, yo pa konn sa k ap fèt. Èske nou konnen pandan nou menm nou chita Etazini la, paske nou se yon pil vòlè. Pèp la wè anba nou. N ap pwoteje tèt nou, men èske nou panse avèk fanmi sa k Ayiti, nou pa pale avè yo, yo pa konn anyen de lanmò, yo pa t konn ki lè antèman ap fèt, pa gon moun ki rele yo sou videyo kòl ki pou moutre yo antèman an. Èske nou konnen ki sa nou fè moun sa yo ap sibi? Men mezanmi, fò nou reflechi. Fò nou reflechi anpil, èske nou konnen sa manman sè Rose avèk sè sè Rose ap sibi, fanmi pwòch ap sibi an Ayiti, pou gon moun li mouri, e pa ti bagay piti non, mwen m te gon matant mwen ki te mouri timoun, chak jou m ap di èske l mouri vre wi, moun sa ou pa gen dwa janm wè l nan lavi w ankò. Lanmò se gwo bagay. Lanmò se gwo. Ou wè kote manman w mouri, ou ka pa twò bagay. Lè w wè manman gen pitit li mouri, se gwo bagay wi timoun. Pito se pitit ki fè antèman manman l, olye se manman ki pral fè antèman pitit li wi. Yes! Se gwo doulè wi lè w manman ap kriye pou pitit li k mouri. Nou mechan anpil. Ou konn sak fè nou mechan? Mwen m panse nou tap fè yon bagay ki pi. Mwen sak fè m pat twò pale de li paske mwen m panse nou pa tap menm fè antèman l menm. Se lwe limouzin, fè kaka nou pran kòb pèp la nap lwe limouzin men men nap mouri mal. Kwè m si nou vle. E pa sèl sè Rose kap mouri. Nap mouri pi mal. Manmi I love you boul lan gyèt manman w 3 fwa pa jou avèk manmi I love you an. Antan kon ou se ou di se kounye a se ou pral e ou pral reprezante manman timoun yo. Ok sa vle di kounye a ou pral konn doulè yon manman. Anben pandan wap panse ou pral manman timoun yo ou pral konn kisa yon doulè yon manman pral ye si w al google kòm ou pa pale kreyòl w al google oubyen w pale avèk yon ayisyen k esplike w doulè yon manman ou ta sipoze panse avèk granmè ou ki se manman sè Rose. Sak te pi senp pou nou te fè, fè antèman an of course se mari, se pitit, nou fè yon bèl antèman, dayè nou pran kòb pèp la fò nou moutre pèp la nou fè antèman. Aprè sa nou te sipoze met mò a nan kite l nan sèkèy li, mete l nan avyon, voye l Ayiti. Pou yo fè yon dezyèm antèman pou li. Paske pi fò fanmi Sè Rose Ayiti. Sè Rose vin isi, e sa k fè dèfwa lè w pa fè pitit, pa di, o Bondye, poukisa m pa ka fè pitit. Pa gen de seri de pitit ou pral fè pitit, tonnè kraze m wa egrèt ou te fè pitit. Mwen wè m ansent la, gon lide k di m fè l, gon lide k di m pa fè l. Mwen timoun nan te mèt te gen 9 mwa, m ap jete l. Depi lide m di m pa fè l. Te mèt te gen 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa m ap jete sa. E pa manti. Ou wè si yo te voye mò a Ayiti tankou antèman fèt 28, so 29 la la, yè antèman Ayiti an t ap fèt. Non, antèman an fèt yè. Antèman an fèt yè. So jodi an, dimanch oubyen petèt lendi, antèman Ayiti an t ap fèt. Tout ba, case t ap close. Case t ap close. Paske pèp la pa t ap janm panse nou t ap fè yon bagay konsa. E mwen menm m te gen ide rele ti pitit lan wi, pou m te ba l ide sa. Paske m konnen 6000, 7000 dola mete l nan avyon voye l Ayiti, voye yon 3000 dola bay moun yo Ayiti pitit. Ayiti ou voye 3000 dola, dayè ou vin a sèkèy ou se jis nan mòg y ap mete l. Bon e mòg la sèlman ou te ka fè, e peye ou t ap peye pou jou l ap fè nan mòg la. Se Ayisyen nou ye, n al nan yon legliz katolik oubyen n al nan yon legliz levanjil, pastè a t ap twò pran nou a de bra nou peye yon monnen yo fè antèman sè Woz. N ale Petyonvil, n achte de twa flè, gen jèb flè yo vann flè Petyonvil nan lari Petyonvil. Kòb nou t ap 3000 dola w t ap voye bay manman sè Woz, li te ka fè yon ti vèy, li t ap jwenn yon 1000 dola ladan l, l achte rad pou li avèk matant sè k Ayiti, avèk lòt pitit li yo k Ayiti. Lòt 1000 dola a, mòg t ap peye ladan l, ou t ap achte ti jèb flè, ou peye yon pastè yon bouda monnen Ayiti kòm sè Woz se levanjil li ye, nou toujou ap di katolik pa legliz, advantis pa legliz, antèman sè Woz t ap fèt. Nou pito pran kòb la, nou lwe limouzin, nou peye kòmandan. Dayè moun sa yo pou peye yo cheri pa jounen yo, jounen yo pa 100 dola cheri. Kòmandan sa yo. Ou konprann? Mwen m sonje lè Blondy ap jwe, lè Florence ap jwe, yo gen yon sèl gwo bout sekirite dèyè yo. M pa pral pale de Rihanna, m pa pale de atis ameriken, m ap pale de bagay ayisyen. Yo gen sekirite dèyè yo, mwen pitit mwen. Kounye a pastè avèk sekirite. So kounye a la, bon, nou pa menm byen priye Bondye, nou nan sekirite. Sa di Bondye pa sekirite ankò. Was! Ou Jezi, gade 2020. Ou ban m 2020 a degi, m pa bezwen ankò. Ou 2020 ou fè m ansent, ou fè m wè tout zen k gen nan levanjil. Ah Jezi ou fè m wè bagay wi nan 2020 sa. Ah! Gade 2020 timoun. Mwen m sonje yon lè Blondy pral jwe gon sèl sekirite dèyè l malerèz la pa ka mache. M sonje yon lè Florence. Kot Florence te ye ou kwè pa Canada oubyen nan la fourchette Florence te gon pwogram. Gon sèl bout sekirite bèl gason! Sèl bout sekirite dèyè Florence. Fè Florence pa fouti mache. Men kounye a pastè a gon sèl sekirite timoun yo gras oh gras nou kontan manman nou mouri paske si e pat manman nou ki te mouri tonnè krazem nou pa tap janm gen sekirite nan vi nou timoun yo gen sekirite se moute limouzin se bagay gran fanm ki tap regle timoun se bagay gran zouzoun gran fanm a valiz bagay gran diva ou konprann gran diva pitit gran fanm ap mache sekirite dèyèl gason ap mache se bagay atis ki tap regle anben cheri tout bagay ki te kòmanse l gon finisman. Tout bagay fini la wi. Nou pa gen dwa janm anyen nan vi nou. Pa gen moun ki pral fè kèt pou nou ankò. GoFundMe pap fèt ankò. Nou pral chita bouda nou travay. Sa k gen 16 zan pral oblije fè madivinèz. Al nan kafe, al nan strip club, al konyen, al.